Pèp ayisyen, nou gen yon nouvo prezidan kounye a nan peyi Dayiti. Prezidan Jojo pase sou pouvwa Ayiti, li pa fè anyen. Prezidan 5 pase sou pouvwa, li pa fè anyen. Mwen menm manch m pran chaj mwen pou m prezidan nan peyi Dayiti, pèp la vote mwen pou m prezidan, pou m chanje tout. Pou m chanje tout kondis. Konstritisyon yo. Ou pale jagon? An Ayiti. E premye bagay m pral fè pou peyi a. M pral atake Lamò 100 jou. Men mesye a gwo kòlèt la. Ke volonte swa fèt, mwen menm Lamò 100 jou bawon laplèn. Pèp ayisyen, diskou a fini la.